Bonswa zanmi m yo, kòman nou ye se zanmi pa nou Frantz. M fè yon ti pale avèk nou konsènan kèk videyo m wè k ap sikile sou rezo a ki atire atansyon m. Se konsènan gouvèneman chilyen e m tande yon pakèt nèg ap di, swadizan nou konnen e rezo a plen jounalis k ap pale, m tande yon pakèt moun ap di ke gouvèneman chilyen e depi moun nan te gentan rive Chili e Etazini avèk timoun nan, depi timoun nan se chilyen, yo pral voye 10, yo pral voye pran l, yo pral bagay, yo annafè avèk Interpol, menm lè timoun nan te Meksik, eksetera. Mwen m ta renmen konnen, m ap poze, m ap, m pral poze kèk ti kesyon. Premyèman, lè gouvèneman Sébastien Piñera e prezidan Sébastien Piñera t ap fè e sa nou rele e vòl imanitè la. Kote ke yon pakèt ayisyen ki te Chili, li ta, e yo te bezwen tounen Ayiti, li te fè yo tounen Ayiti, men a kondisyon y ap siyen yon papye ke y ap ka fè 9 an, y ap fè 9 an, yo p ap ka antre nan peyi a. Men, pa bliye anpil nan moun sa yo, yo te gen timoun. Men timoun yo se Chili yo te fèt. Yo pa t chilyen lè sa? Gouvènman chilyen pa t konn enpòtans yo? Sa k pase lè sa? Lè sa sa k te pase? Timoun sa k te fèt Chili yo pa t ayisyen. Yo pa t chilyen, padon. Yo pa t chilyen. E nan peyi a yo te fèt. Imajine w moun nan te antre isi a, l pa t gen yon timoun sou bra l. Kounye a w ap voye l Ayiti, ou fè konnen l ap fè 9 an, l p ap ka retounen pandansetan l fè yon timoun sou tè a, ou konnen timoun nan se chilyen l ye. Men timoun sa yo pa t chilyen lè sa. Yo pa t chilyen alepòk. M pa konprann. E kounya la du fait ke kòmsi timoun nan kounya se Etazini li vini, e moun nan soti kote l soti a li vini Etazini avè l, sa son pwoblèm. Men nou ka rann kont, moun nan gen youn, de, twa timoun Chili. Timoun yo gen nenpòt 2, 3, 4 an, 5 an, 6 an e plis. Epi moun nan menm yon kanè 1 an l pa genyen. Moun nan pa ka travay. E konbyen kòb gouvènman chilyen an bay, konbyen kòb gouvènman chilyen an bay tou pou reponn avèk bezwen timoun sa yo? M ta renmen konnen a ki motif, kòm m konnen ke gen anpil nèg ki konsekan e Chili, k ap defann dwa kominote ayisyèn nan, m ta sa sèlman renmen nou di yo sa. M ta sèlman renmen nan entèvansyon n ap fè, poze nèg yo ti kesyon sa pou mwen. Paske yo p ap janm al tagèt Venezyelyen konsa, yo p ap janm al tagèt yon seri de lòt nasyon konsa, men kounye a la se Ayisyen yo bezwen bay. Paske ki sa k pwoblèm nan? Poukisa tout dram sa? Poukisa tout dram sa? Paske kòmsi sa e li bay nan nouvèl prèske anviwon 81 pousan nan kominote ayisyèn nan kite Chili. Men sa k vin pase kounye a nou vin regrèt paske lè n te gon lò nan men nou, nou pa t konn kòman pou n te jere l. Menm lè Ayisyen te konpòte yo mal, Ayisyen te gon seri de vye konpòteman ki pa t bon, Ayisyen gon seri de bagay yo t ap fè ki pa t bon vrèman. Men diskriminasyon nou an te twòp. Rasis la te twòp pou kominote ayisyèn nan. Kidonk Ayisyen ap travay plis, y ap peye l mwens. Ayisyen fè plis tan travay, yo peye l mwens kòb. Ayisyen mèt gen 3 zan nan travay la, yon Venezyelyen vin jodi a la, yo mete l sou tèt li kòm chèf. E pa paske l pa pale espanyòl. Kidonk tout abi sa yo, nou panse kòmsi moun yo t ap sipòte yo pou nou pandan tout vi yo e Chili. Men non! Kounye a la kou a fè nou mal paske nou bezwen moun pou travay latè tout jan de bagay sa yo. Wi n ap vin avèk yon lòt opòtinite e sa k fè m di Ayisyen ki la deja yo, konfrè k ap vini yo, ede yo pou kapab pa fè menm erè ke nou menm nou te fè. M renmen nou anpil, non pa m se Frantz Jean.